janvye se te jour de l'indépendance, lè zansèt nou yo te pran endepandans an 1804, e 2 janvye se jour des aïeux, jour des anciens, enben se jou sa m te fèt, se jou sa Bondye te mete m sou latè, le 2 janvye 78, enben jou sa m fèt la ki se jou ansyen yo, mwen ap tann li o non de Jezi, m ap fete, m ap glorifye ak Letènèl, mwen p ap rele, mwen p ap kriye, mwen p ap fache, mwen p ap joure papa m nan, mwen p ap pale papa m nan mal, mwen p ap di anyen, m ap reste fèm, inebranlab. Okontrè, m pa konn kot fòs sa a soti nan mwen menm. E menm lè papa m nan te di se pitit fi m, ou p ap prezidan ankò, m ap toujou di amèn le Senyè, amèn papa m nan, amèn Jezi de Nazarèt mwen an, paske lè m te aksepte w le 13 jen 99, lè m te batize, m pa t batize pou m te prezidan, m te batize pou m te sove nanm mwen, pou m ka viv vi etènèl. M ap toujou kenbe fèm, inebranlab. Alò, ou menm, pèp ayisyen, ki ap tann lanmò pou mwen, mwen p ap mouri o non de Jezi. Sòm 118, vèsè 17, 18, Je ne mourrai pas, je vivrai et je vous raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Pèp ayisyen, w ap tann lanmò pou Laura. Laura p ap mouri. Laura ap viv pou l rakonte sa Senyè a fè pou li. E Laura ap prezidant o non de Jezi. Laura ap kanpe. Bondye pral mete Laura nan palè a o non de Jezi pou l retire Ayiti nan salmanaza ke l ye a, pou l retire Ayiti anba blan ameriken, anba blan fransè, anba blan kanadyen, pou l retire Ayiti anba tout lòt enstans oubyen nan kominote entènasyonal la ki kanpe pou peyi sa pa delivre. E sa k pi rèd la, mwen tou di nasyon an konsa, menm si w wè blan ap planifye pou l vin voye fòs etranjè nan peyi Dayiti, fòs militè, o non de Jezi, sa p ap pase, paske se Jezi k pral delivre Ayiti. P ap gen zam ankò, p ap gen afè fòs militè ankò, paske depi 1804, depi 1804 pèp la te goumen, l te batay pou l te libere l soti anba esklavaj, men paske yo pa t kwè se te Bondye, Bondye pini yo, Bondye pa kite yo jwi l, ebyen se konsa yo te arive kite de blan nan peyi a. Si Desalin te lè l te batay la, li pa t kite kras blan nan peyi a, jounen jodi a nou pa t ap nan sa. E paske l te chwazi kèlke, o l ap chwazi doktè, enjenyè, avoka, o moun sa yo, e yo kapab vrèman itil peyi an. E sa k fè jounen jodi a milat pran peyi a nèt antyèman. Ebyen jou a ap rive o non de Jezi, p ap gen fòs etranjè nan peyi a. Laura pral prezidant Dayiti. Letènèl kite l pa kite sa fèt jou l jan l te di l la, se paske Bondye ap gade kè l e Bondye ap gade kè tout moun ki di yo a Laura, yo kwè ke sa ap fèt, men yo t ap tann mirak, se mirak yo t ap tann, men se pa le salut yo t ap tann, sa vle di lefètke yo pa wè mirak, yo gentan pèdi lafwa, yo gentan ap joure Laura, yo gentan vire do bay Laura, ebyen se konsa Bondye li menm l ap chèche pou l wè ki moun ke l ap chwazi pou l sove, paske l te gentan di sa nan Ezayi chapit 10 vèsè 22, li di lè Izrayèl tankou sab bò lanmè, se yon ti kras k ap vin jwenn Bondye. Alò, mwen menm, mwen voye mesaj sa a nasyon an, mwen te di konsa, si 2022 pase, mwen pa prezidan Dayiti, mwen prè pou mwen mouri. Ebyen, se pa di m di konsa ke, e pa nan lè di mwen prè pou mwen mouri, se pa paske m ap mouri, se pou m montre pèp ayisyen ke mwen tèlman konfyan de sa ke m di a, mwen tèlman gon asirans de sa ke m di an, ebyen mwen pran lavi m sou li, mwen jire sou lavi m de sa m di an, paske m konnen l ap fèt e l ap fèt ankò. Men si m te konnen ke sa mwen di a se yon manti ke m t ap bay, mwen pa t ap janm fè sèman, paske Bib la di nan Zakari, m kwè chapit 2, li di Bondye pral gen pou l vin detwi tout moun k ap fè fo sèman. Sa vle di si se te yon fo sèman ke m te fè, mwen t ap mouri demen si Dye ve, fò Bondye ta voye yon loray kraze m, fò Bondye ta voye yon loray tonbe sou mwen pou detwi. di m, mwen t ap mouri. Men piske se Bondye ki te pale nan mwen menm, e m gen asirans de sa m di an, mwen menm jan m te fè l pou prezidan Jovenel Moïse, mwen te di mwen pran lavi m, mwen di sa m di an sou lavi m, mwen jire sou lavi m, si prezidan Jovenel Moïse pa mouri, mwen prè pou m mouri nan plas li e pou m yon fo pwofèt. Se yon asirans ke m te genyen de sa m di an ki fè m te jire a, e sa te fèt vre. Enben, se menm jan pou m vin prezidan Dayiti, pou m vin chèf leta peyi Dayiti, pou delivre Ayiti avèk Jezi, pote yon soulajman pou pèp la k ap soufri twòp, k ap pase twòp mizè, twòp peripesi. Ebyen, mwen te fè sa. Ou konprann? Mwen te fè sèman sa. Sa vle di lòm, pèp ayisyen pa bezwen konnen Laura pral mouri. Tout sa k ap tann lanmò pou Laura yo, se yo menm. Tout sa k ap tann lanmò, tout sa k ap tann lanmò pou Laura yo, tout sa k ap tann lanmò pou Laura yo, se li menm yo pral rive. Li pral rive. Menm jan Bib lan di l, menm jan pwovèb la di l lan, sa w swete pou manman w, se bèl, pou, sa w swete pou bèlmè w, se manman w li rive. Ou konprann, jounalis la? Ok, sè Laura, nou tande ou. Ebyen, sè Laura, mesaj la pase, popilasyon ayisyèn nan, pèp ayisyen an tande mesaj la. E sè Laura, nou pral rantre nan 2023, nou konnen pèp la pase yon 2022 ki te trè difisil. Èske w genyen yon ve pou pèp ayisyen an ki pral rantre nan 2023 pou n kapab fini, sè Laura? E ve ke mwen genyen pou pèp ayisyen an, se sa Jezi Kris di a nan Ezayi 61, nouvèl delivrans Bondye a, oubyen an fransè, le salut proclamé. Sa vle di, pèp ayisyen, mwen konprann ke advèsè la, li fache paske l wè jou a rive pou delivrans Ayiti. Sa vle di ke advèsè lan t ap vrèman kontan pou m te mouri. Paske ou te mèt vire peyi sa tout jan, lemond antye ou p ap jwenn yon fanm ki kanpe pou non Jezi leve pi wo, pou defann yon pèp ki se pèp Bondye, menm jan ak Estè. M ap swete pèp ayisyen yon erez ane 2023. M ap swete pèp ayisyen, menm lè ke jodi a zye w fèmen, ou poko ka wè moun Bondye voye a, men m ap swete ke Bondye ap fè w wè pi devan moun Bondye voye a, e sa pral rive pou yon lavi miyò. Ke tout bagay, ke Bondye jan l di l la, jan m toujou kwè l la, jan m te kwè l la, e jan m ap toujou kwè l la, ke Bondye kapab pote yon soulajman, yon soulajman pou pèp ayisyen, yon solisyon, yon lavi miyò pou pèp la, konsa pèp la kapab vrèman dlo nan je yo kapab fini, paske mwen konnen soufrans lan di. Lè m ap gade, lè m ap tande sa k ap pa, sa jenn gason sa yo fè jèn madanm sa, jèn ti madanm sa, k ap pale, lè yo fin pale ou yo kite l pale byen pale, epi lè yo panse ke yo ta pral lage l, epi se konsa y ap di m, ban m pou 500 dola, ban m pou se konbyen, ban m konbyen, yo depatya ti madanm nan ki se yon Ayisyen. E mwen sonje sa te fèt nan Bib la an Izrayèl. Mwen sonje Bondye te fè yo depatya yon fanm konsa. Mwen sonje sa, sa fè m panse avèk sa. Mwen santi ke Bondye gen yon rezon ki fè l fè sa fèt. Se pou l di, se pou l di, fini avèk kesyon zam, se fini avèk kesyon lapolis, se fini avèk kesyon banditis ki fè l kite dènye gwo bagay sa rive. Mwen swete ke nan ane 2023 a, o non de Jezi de Nazarèt, pou pèp ayisyen, yon jou Bondye va ouvri lespri yo pou yo wè limyè lan ke Bondye voye ba yo a. Pou yo wè l, e pou yo wè l, pou yo wè, pou yo wè l, kèlkeswa kote yo ye, jan yo ye nan fènwa a, pou yo wè limyè lan ke Bondye voye pou yo a Jezi Kris, pou ke peyi sa a kapab, kapab, kapab kanpe sou ray, pou peyi sa kapab soti kote l ye a, paske peyi a fin kraze. Peyi a fin kraze, pa gen peyi Dayiti ankò, peyi a an koma. E mwen swete ke Bondye va ouvri peyi sa avèk lafen o non de Jezi, de mesye sa ke ki la, ki nan tèt peyi a. ki kenbe peyi a an otaj. Pou m, sanm pa bliye, m di yon ti bagay de sila tou, Mesye Ariel Henry. Wi, Bondye, yo pale de sa tou. Yo di m te di ke l ap mouri, li pa mouri, e ke li genyen m. M ap di pèp ayisyen ki di li genyen m yo, m te di l sa nan emisyon m sot fè avèk konfrè l an Nouyòk lan. Si pou genyen, se yo menm ke Ariel genyen, paske Ariel pa, depi konbyen mwa l ap negosye avèk anpil moun pou ta vin pran pou, pou ta vin kanpe nan tèt pouvwa sa, li pa janm ka jwenn yon solisyon jiskaprezan, jiskaske l rive avèk madam Maniga e ki s on aje, e ki fin bon, yon pèsonaj ki prèske vrèman. Kòman l pral kanpe se li menm tèlman l pa konn sa pou l fè. Ebyen mwen menm mwen pa non sèlman m pa rankontre avèk li e m kwè o non de Jezi sa Bondye di l ap fè de li an l ap fè l paske toutotan ke la mwen menm mwen p ap kapab kanpe fòk se retire pou Bondye retire l pou ke li kapab fèt e m konnen o non de Jezi ane an ki rantre an 2023 Letènèl li menm l ap aji. L ap aji, l ap aji a men fòt e a bra etandi. Sèl sa, mwen swete ke Bondye va louvri je pèp ayisyen pou wè ke lè a rive ke se Jezi Kris ki rive pou l delivre Ayiti. Men yon sèl bagay, tout moun k ap pale m mal yo, tout moun k ap kritike m yo, tout moun k ap fè TikTok sou mwen yo, tout moun k ap swete ke mwen mouri yo, yon jou, Yo pral met men nan bouch e l ap two ta pou yo. Se sèlman sa m pa ta swete pou yo. Men l ap two ta pou yo, l ap two ta pou yo, l ap two ta pou yo. Paske m konnen o non de Jezi, mwen se sèvant Bondye ke Dye chwazi pou sèvi l an espri e an verite e pou ede tout moun ki vle sove nanm yo pou sèvi l an espri e an verite. Bib la te gentan di se yon ti kras k ap tounen. Men ki sa Bondye di ban m ankò kòm egzanp. Lè l te chwazi Sayil ann Izrayèl pou te vin delivre pèp Izrayèl la, lè sa a, pèp la pa t konn gen wa, se te jij yo te konn genyen. Piske yo wè lòt nasyon yo gen wa, se konsa yon bon jou yo tonbe mande Samyèl wa. O, ba yo yon wa, ba yo yon wa. Bondye di yo, Samyèl al di yo, bon, te kwè m se wa nou deja, poukisa nou oblije ap mande lòt wa? Yo di, non, fò yo gen wa, fò yo gen wa. E se konsa Bondye te vin chwazi Sayil pou yo. E pandan Bondye chwazi Sayil pou yo, li voye Samyèl al wen Sayil. E lè Samyèl fin wen Sayil pou l prezante l devan pèp la, pou l enstale l kòm wa ann Izrayèl, ebyen, gen yon bagay ki te trè enpòtan ke Samyèl te dwe fè avèk Sayil avan ke li monte sou pouvwa ann Izrayèl pou l te dirije pèp la. Ki sa l te ye? Se te yon sèvis espesyal li ta pral fè avèk Sayil. Ou konnen nan tan lontan, lè w ap fè sèvis pou Bondye, se bèt ou ofri, ou tiye ou ofri bay Bondye. Men, piske ki moun ki dwe fè sa, se prèt la. Prèt la se Samyèl. Samyèl di Sayil konsa, Mwen gen pou m vin jwenn ou nan sèt jou. Nan sèt jou, m ap vini jwenn ou pou nou kapab fè sèvis la. E. Nan 7 jou, m ap vin jwenn ou pou nou fè sèvis lan. E se konsa Samyèl ale. Epi, Sayil gen yon pakèt ènmi ki kanpe anfas li. E Sayil gen li menm patizan pa l ki ansanm avèk li. Jou ap pase, 1 jou, 2 jou, 3 jou, 4 jou, 5 jou, rive sou 7 jou a. Ebyen, Sayil ap pran presyon nan men ènmi yo, l ap pran presyon nan men ènmi yo, l ap pran presyon nan men ènmi yo. E Sayil bezwen konnen ke li asire de gouvènman an, de se avèk Dye. Men ki moun ki pou vrèman ba l lese pase? Se pwofèt Bondye an ki se Samyèl. Ebyen, lè 7 jou a rive, Samyèl pa t vini. Lè Samyèl pa t vini, 7 jou a te pase, Sayil ap tann Samyèl, li pa janm wè Samyèl. E men kounye a, men pèp, men ènmi an kanpe rèd mare anfas Sayil, e kounye a patizan Sayil yo vin ap tranble, vin pè, yo pè paske yo vin santi ke kòmsi batay la rèd pou yo, yo vin gen laperèz. E sa yo blije fè, yo tout vire do ap kouri kite Sayil. E lè Sayil wè sa, Sayil vin wè l ap rete poukont li, ebyen, ki sa l fè? Li wè l, 7 jou a pase, l pa wè Samyèl, ebyen, li kouri, li fè yo tiye bèt la ba li pou l ofri, epi l ale l fè pou l ofri bay Bondye, sa vle di pou l kapab, pou Bondye kapab kanpe avè l. Li pa tann Sayil paske li wè jou a pase, 7 jou a pase. L ale l fè sèvis li pou kont li. Epi pam demen si Dye ve, sou 8 jou, Samyèl parèt pou l vin fè sèvis la avèk Sayil. Men pou sèvis la rive jwenn Bondye, fòk se pwofèt la ki pou fè l, ki se Samyèl. Se pa Sayil. Wi, Bondye chwazi Sayil kòm wa, men se pwofèt la oubyen prèt la ki pou fè sèvis la. E men bon, e pa Samyèl nan volonte pa l ki te kanpe, ki pa t vini sou 7 jou a, men se Bondye menm, le roi des rois, l'Éternel des armées, ki fè sa, ki fè sa, ki fè sa, ki met sa sou kè Samyèl, li fè l pa vini. E sou 8 jou l vini pou l kapab teste kè Sayil, pou l wè èske reyèlman li kapab, li pase l aleprèv pou l wè èske reyèlman l ap kapab ba l gouvène pèp li an. E se, e sitou li pa t, li pa t gen dezi pou l te bay pèp la wa. Li pa t gen dezi pou l te bay pèp la Sayil. Se mande pèp la te cho nan kò l twòp ki fè ke l ta, li te oblije ba yo wa sa a. Men l te tou gentan di yo l pral met yon kwòk nan, nan, nan kò yo. Ebyen, se konsa Sayil dezobeyi Bondye. Men kòman Samyèl te rele Sayil lè l te parèt, lè l jwenn li gentan tiye bèt, ofri, fè tout bagay san Sayil pa. Samyèl di, Sa w fè la a sa? Sa w fè la a, Sayil? Li di konsa, Bon, e, mwen wè pèp la ap degringole, ap pati, e, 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 ebyen, mwen te oblije fè sa, ofri bèt yo bay Bondye pou Senyè a ka kanpe avè m. Men kòman Samyèl te rele Sayil, li te di, Apa w aji tankou moun fou? Li te di, Apa w aji tankou moun fou? Li te di, Ebyen, piske se konsa w fè, Bondye te chwazi w pou te gouvène pèp li a, li p ap kite w sou tèt pèp li a ankò. Alò, se sa Letènèl fè de mwen menm la a. Premye moun ke Bondye pase pa egzamen oubyen tès.